Men sa wi, on ekip zagribay t ap mande, m oblije fache, dezole. Paske si w ap sipòte gang ou pa ka bon moun. Men sa wi, on ekip zagribay t ap mande TT pou l sipòte. Ebyen m nan gang avè nou. Kote moun Viv Ansanm ki anba live yo, leve ti dwèt anlè. Moun Viv Ansanm yo, leve ti dwèt anlè. Ebyen chaje ki la wi moun Viv Ansanm yo. Pou l boukannen papa, dosye a pran lari. E misye la k ap pete kout bal ayè, men lapolis te gentan okouran. E fò m salye komisarya de Pòtoprens. S on nèg depi w wè l gon alèt, s on bagay li mete l sou men l. E m salye tout polisye kanmenm ki te gentan mete yo sou men yo. Epi nèg yo desann la al pete bal, hein, jan Fignolé tande, nèg yo desann al pete kout bal. Enben, ta sanble nèg yo pran kèk ti bagay tou apa, hein, paske w ap gade menm nan vwa, m pral fè n tande talè. E pandan misye ap pase lòd, gon sòlda di misye, ah, kòman, jeneral, gon nèg nou ki genlè pran ti bagay wi, misye pase sou sa. E m aprann ta gen plizyè grenn nèg ki pran ti bagay wi, men nèg poul boukannen yo gen ta pran ti bagay. E sa k pi grav la, selon sa yon sous polisyè rapòte, pami nèg ki ta blese, ki te anfas lapolis, ta gen yon polisyè ladan l. S on peyi difisil. Ebyen, poul boukannen, moun Viv Ansanm yo sou rezo sosyal k ap chèche frem, k ap chèche atansyon, moun ki t ap kore gang, k ap pran pòz k ap defann peyi. E n ka konprann tou, paske gen kote w leve, papa, ou pa ka lòt bagay. Ou konprann? Sa vle di fò w toujou defann moun yo, se lè w te leve atè a la, lè w te grandi. Fò w defann parèy ou, ou konprann sa m di w? Men, tande non. Ebyen, poul boukannen, kareman misye mande, misye di sòlda a, mwen voye gaz, nou gen gaz nan men nou, boule tout kay nèt! Misye di pa fè eksepsyon, depi se kay nou jwenn boule tout. Men vrè revolisyon, vrè revolisyon papa. Misye di boule tout kay nèt, san eksepsyon. Men nèg dyaspora ap bat bravo pou li a, men misye, kote misye? Men blan ap bat bravo pou li, papa, kote misye? Twazyèm, kontinye boule kay toujou. Fè tout moun kite kay yo nèt. Mete lè a fè tout moun kite kay yo. Jeneral kaptenn. Tande wi peyi a. Bidon gazolin, 2 bidon. Mesye bay 2 grenn bidon. Kopye, kopye. Kopye, kopye. Tounen l ankò ti John. Tounen l ankò ti John. Sa di misye ap pale a sòlda l. Tande sa misye di wi. Depi se kay sòlda yo jwenn, boule tout. Mete dife sou yo. Tande byen wi peyi a. Sou twazyèm, kontinye boule kay toujou. Fè tout moun kite kay yo nèt. Ou tande poul boukannen? Fè tout moun kite kay yo. Jeneral kaptenn. Voye 2 bidon gazolin, 2 bidon. Mesye bay 2 grenn bidon. Kopye, kopye. Chèf, nou nan 5 lan la, nou nan 5 lan la. Dife, met dife, m voye gaz la lontan, met dife. Pa di mwen ki kay, boule tout kay nou jwenn, met dife. Chèf, nou jwenn yon mafya ki mouri, chèf. Pou nou fè. Jeneral kaptenn. Voye 2 bidon gazolin, 2 bidon. Mesye bay 2 grenn bidon. Kopye, kopye. Chèf, nou nan 5 lan la, nou nan 5 lan la. Dife, met dife, m voye gaz la lontan, met dife. Pa di mwen ki kay, boule tout kay nou jwenn, met dife. Chèf, nou jwenn yon mafya ki mouri, chèf. Pou nou fè. Jeneral twazyèm. E kòman sa ye, kòman sa ye? Al toujou mesye, cha sot desann nèt la, li fin tire nan antre 22 a, ou konnen l pa fin rive nèt, li tire. Nou toujou nan koub la nou menm. Men mwen m kouri antre nan 6 la, m kouri antre nan 6. Cha a debare anba, m gentan bare jis anba bò boulanje a. An kovi chèf, kovi chèf. Men lè l pase l tire sou nou an, li tou ale. Yo de, nou ale kanpe, lòt la genlè ale. Ebyen banm di w bòl, si yo pa anlè met dife paske e de kote m met dife anlè a non, e de kote m nan. M gentan met dife a chèf, m gentan met dife a, dife a pwopaje. Sou twazyèm kontinye boule kay toujou fè. Èske n tande? Ou remake sòlda misye pa vrèman detèmine nan sa poul boukann ap mande l pou l fè a. Ou santi misye kòmsi lefè ke se yon jeneral k ap pase l lòd la. Misye kanmenm obeyi. Men m gen presantiman misye pa mete dife a vre. Sa di, mwen gen enpresyon ti sòlda plis reflechi nan moman ke pou l boukannen. Ou ka santi ti sòlda misye pa alèz. M ap mande m si ti sòlda pa gentan lage pye l. Li p ap ka rete, li p ap tounen. Li p ap tounen, li p ap tounen. Ou konprann? Alò men sa wi, yon ekip zagribay t ap mande, m oblije fache, dezole. Paske si w ap sipòte gang, ou pa ka bon moun. Men sa wi, on ekip zagribay t ap mande TT pou l sipòte. E m wè on pakèt moun sou rezo k ap kalonnen m, oh, ou kont peyi a, w ap travay pou sistèm, w ap travay pou blan, ou pa vle wè revolisyon. Ki revolisyon? Sa a t revolisyon an? Men revolisyon ponpon. E sa ki dwòl la, ou gen dwa ap kesyone. Kounye a, se tout nèg yo kounye a ki gen radyo kominikasyon. Tout bandi yo nèt. E dayè, ou konstate radyo kominikasyon nèg yo ranfòse depi liberasyon de Dimitri Herard. Se yon verite li ye, fò w wè l. Ou ka konstate ke mwayen teknoloji nèg yo ogmante depi liberasyon Dimitri Herard nan deblozay ki te pase nan prizon an. Bon, men yon nèg, yon seri de betizè, radotè, moun k ap chache atansyon sou rezo sosyal, ap mande mwen ma Morvan pou n sipòte. Se yon peyi difisil. E misye deklare a bouch li, wi, avan l rive sou oligak yo, l ap pase sou fyèl malere malerèz yo avan. Paske ènmi imedya yo, jisteman, se moun ki menm kot ak yo. Misye mande, wi, pou boule kay tout moun ki nan blòk la. Lè sa sòlda ap di misye l Dèlma 5. Kidonk misye mande boule tout kay Dèlma 5. Epi n ap pale m de batay, revolisyon, revolisyon ki bò? M ap tande, m pale avèk yon responsab ki konfime m mesye Viv Ansanm kriminèl teyoris gang kriminèl teyoris Viv Ansanm yo, nèg yo rantre nan fakilte de medsin yo piye l yo sakaje l. Tande wi peyi a! Nèg yo rantre anndan fakilte de medsin yo piye l, yo sakaje l, yo vòlò tout sa yo ka vòlò, yo pran batri, pano solè, Nèg yo menm al a on ti on ti bis ki te nan lakou an. Nèg yo tante ale ak jeneratris ki lotbò a. Yo tante ale avè l, sanble l te gwo nèg li lou, yo kite l, petèt yo ka retounen vin pran l, m pa konnen, yo k ap kontwole. Fakilte de medsin. E bon, sa w pral di m la? Alò, se sa w t ap mande mwen menm, TT ou m apiye? Se sa epi w pran rezo sosyal, o TT, w ap travay pou sistèm, ou kont revolisyon. Ki revolisyon? Alò, n tonbe mache vòlò, Kase bagay moun, piye bagay moun, fè malere abi, kraze lekòl, kraze fakilte, boule legliz, boule tout bagay, atake tout kote, epi nou di mwen menm TT pou m apiye sa a. Ebyen m nan gang avè nou. M pa di w kounye a m vin pridan nan dyaspora anpil, anpil, anpil. M pa nan gang. Kounye a se sa pou w al di m pou m al apiye. Kòmsi pou nèg yo ap atake, piye, sakaje fakilte de medsin. Ala traka papa. Bon, ban m di nou yon ti bagay. Ou wè moun nèg yo tiye anba bal. Sa poko anyen pa rapò a kantite ayisyen k ap mouri la chak jou. Bon m repran pou nou. Kantite moun nèg yo tiye anba bal, sa pa anyen pa rapò ak volim ayisyen k ap mouri lakay yo chak jou. Ou konn poukisa? Moun sa yo, gon pakèt moun ki sou medikaman, ki p ap ka jwenn medikaman. Paske nèg yo boule famasi. Èske w konprann? Nèg yo, nèg yo boule yon pakèt famasi. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gon seri de moun k ap viv sou medikaman ki p ap ka jwenn medikaman ankò pou yo achte, pou yo renouvle stòk. Gen moun k ap pran ensilin ki p ap ka jwenn. Gen moun ki sipoze al dyalize ki p ap ka al nan dyaliz ankò. E m te di n sa, otomatikman w pa fè dyaliz, W ap mouri. Èske n konprann la sosyete? Sa di, men nan ki, men ki kote n vin tonbe, men nan ki sa n vin lage peyi a san nou pa rann nou kont, epi n tonbe fè lòbèy, epi n jwenn yon pakèt moun sèvèl vid k ap ankouraje dezòd yo. Tande byen, epi n jwenn yon ekip moun sèvèl vid ki itilize rezo sosyal yo, epi ki jisteman ap ankouraje deriv sa yo. M te di nou atansyon! Moun sa yo k ap ankouraje kraze brize a, anpil ladan yo pa gen anyen kòm enterè ann Ayiti. Anyen, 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 anyen. Yo pa gen anyen kòm enterè ann Ayiti. Ebyen koute, sa k ap pase Ayiti la li pa piti. Donk se sa nou t ap mande m pou m sipòte pou nou an. An vwa mwen nou t ap ri m anpil wi. Donk nèg yo sakaje laboratwa fakilte de medsin. Nèg yo antre nan matènite a, yo sakaje. Kidonk, men sa nou t ap mande m pou m sipòte. Bon, bagay yo tris anpil. Pa gen pwoblèm non. Kite l mache e jiskaprezan ou wè gen anpil Ayisyen ki kontinye ap di li kite l mache etsetera. Bon, pa gen pwoblèm.